Chè telespektatè, bonswa, nou salye w, nou rantre lakay ou, se Ti Chanbre de Breyis ki rantre lakay ou, kwonikè pa w la k ap ba w enfòmasyon kòman boul la ap dewoule nan lakou Pòtoprens. Nou jwenn la fòmasyon de revolisyon 2024 li ap rankontre ansanm avèk ekip Ariel Henry an ki gen, ki anmne pa mesye Bitelòm e Lanmò 100 jou e Izo. E Izo 5 segond, e se konsa tou ekip revolisyon an ki anmne pa mesye Guy Philippe avèk Bsap, e se konsa ke balon an li menm li pral santre, e balon an deja santre, atansyon, balon an li kontwole pou ki, pou mesye Bsap yo ki gen balon an, yo jwe an retrè avèk kiyès? W ap tande boul, w ap gade boul, Ti Chanbre de Breyis. Atansyon, balon an li menm l ap jwe toujou nan lakou Pòtoprens. Atansyon, nou jwenn yon atak avèk la revolisyon. Se Guy Philippe ki gen balon an, li pran san l, li pran tan l. Atansyon, li drible.